Bonjou, bonswa, entènèt. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ebyen, jodi a, m remake gen anpil moun ki toujou ap pran nan fake lè y ap achte telefòn ke yo pa konnen. Ebyen, jodi a, m vin nan yon videyo pou nou, pou m montre nou kijan nou ka verifye telefòn sa a avan ke nou achte l. Ok? Kijan n achte telefòn sa. Paske gen defwa moun nan konn ap vann nou telefòn, li fè nou pran l pou nèf e poutan l pa nèf vre. Ok? Li konn ap fè nou pran yon telefòn, poutan telefòn nan yon fake, li pa orijinal. Pou n konnen, ebyen, n al gad videyo sa nèt, epi n ap ka wè. Konn tout enfòmasyon anndan telefòn nan. Si l se yon orijinal, n ap konnen. Si l se yon fake tou, n ap konnen. Si l se yon telefòn ki itilize deja, n ap konnen. Ok. Pou n kòmanse, ok, w ap antre la. Nan reglaj. Premyeman, w ap achte, telefòn w ap achte l, fò w verifye batri l. Fò w verifye batri a pou w wè ki kapasite l gen. Ok. W al la, w al kounye a, w al nan état de la batterie. État de la batterie. Wè telefòn sa l di w kapasite maksimal batri an, li 85 pousan. Ok? 85 pousan kapasite batri a. Sa vle di se yon telefòn ki gentan itilize deja. Sa di sa li pa nèf. Ok? Pou wè lòt enfòmasyon toujou, pou ale nan fè back. Fè back. Fè back, kounye a la, w ap klike sou jeneral. W al nan jeneral pou w al gad enfòmasyon telefòn nan nèt. W al kontwole telefòn nan. Jeneral. Apre jeneral, w ale nan fòmasyon. Anlè a, ou wè anlè a make fòmasyon. Ok, fòmasyon. Nan la l di w ki telefòn li ye. Li di w non telefòn nan se iPhone, vèsyon l se 14.1, epi non modèl la se iPhone 8. Non de modèl se lòt bagay, etsetera, etsetera. Ok, si w bezwen wè kapasite a tou, kapasite a se 64 giga. Konbyen ki disponib, 55.26, epi la, si w bezwen wè IMEI a tou, epi w ap ka jwenn li la. IMEI a se pou verifye telefòn nan, si w pran yon telefòn moun, si moun nan te vòlè l oubyen si pa yon telefòn moun nan, swa li te fè kèk bagay avè l, epi konsa w ap ka verifye tout bagay. Ok? E di si nou gen, ok? Se tout sa m ap montre nou jounen jodi a. Pwochèn videyo m ap montre nou plis bagay toujou bay telefòn anvan nou achte l. Fò n kontwole l avan. Ok? Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo a. M ap swete nou pase sou chanèl la. Ki se Votre TV. Epi abòne, like, epi konsa n ankouraje m pou m fè, pou m pot plis enfòmasyon pou nou. Mèsi.